Depi semèn pase gen yon mouvman la ki lanse nan peyi Dayiti, pèp la pran lari rele aba lavi chè. Donk, il paraît que Fondènèg vle anbwate le pa. Mesye Makens, kòman nou ye patwon pa m? Anfòm, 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 nou poze, n ap gade, nou la, n ap swiv. Donk, kisa nou planifye fè la pou 5 septanm? Monchè, nan sa n ap viv la, m panse ke se tout Ayisyen ki ta dwe kanpe pou di non. E li pa ta dwe yon kòmsi yon okazyon pou moun ap fòse moun. Tan pou fòse moun nan, li pa, li pa nou pa nan tan sa. Paske nou tout ap viv menm bagay, nou tout gen menm pwoblèm. E nou chwazi petèt se kanpe 5 septanm, se pou nou di non avèk sa k ap pase a ke nou pa kapab ankò. Ke tout peyi a ta dwe kanpe an menm tan. E m swete pwochèn fwa ap gen yon soulèvman nan peyi a, se pa yon zòn kanpe yon jou, yon lòt kanpe yon lòt jou, se tout peyi a pou kanpe an menm tan, menm jou an menm tan, epi pou n di non jiskaske n jwenn solisyon a sa n ap chèche a. Donk lendi, nou menm nan Fondènèg, nou chwazi kanpe, se pou n di non, paske imajine w de 250 goud nan ponp a 1500 goud atè anba redi, fò m ajoute anba redi a dèyè l, dèyè 1500 goud la fò w ajoute, alò 1500 goud la pou Fondènèg wi, men gen kote l 2000 goud. Wi, gen kote l nenpòt 3000 goud. Alèz. E fò toujou ajoute anba redi a. Paske w konn avèk 1500 goud wi, paske w pa ka jwenn li. Ou pa ka jwenn li. Donk m panse ke sa yo inakseptab. E gaz la se yon pwodui, jan tout moun renmen di l, ki transvèsal. Men Leta ayisyen konsidere gaz tankou diri, pwa. Donk si yon sak diri mouton met 5 dola sou li, li pa fè enpak gaz la. Men depi w mete yon bagay sou gaz la, depi gaz la kòmsi gen rate gaz, gaz la vin chè, li fè enpak sou tout lòt bagay yo. Tout lòt pwodui vin monte. Donk imajine w, yon machin k ap soti Matisan 1, li gen pou l peye bandi Matisan pou l pase. Gaz la chè. Donk kounye a, moun li pot machandiz pou li a, li oblije chaje l. Ou menm ki pral achte pou revann nan, ou monte l, e moun ki pral konsome a menm, tèt chaje. Sa vle di m panse ke jan de sitiyasyon sa yo, se Leta ki pou pran responsablite l, paske jan yo toujou di l, lè w ap dirije fò w ka prevwa. Donk m panse ke se pou rezon sa a, tout moun ta dwe, mwen m di ta dwe, paske pou mwen menm, mwen se yon nesesite, dayè m pa pral nan lari a pou moun, m pral pou tèt mwen. E chak moun ki prale, m panse pral pou tèt yo. E tout lòt moun ta dwe leve pou al pale pou tèt yo, pou di non, nou pa kapab. Donk 5 septanm, bonè bonè nan maten, a kilè n ap kòmanse? Bonè bonè, donk 10 è nan maten, n ap devan lise Sen Jozèf. N ap kòmanse devan lise Sen Jozèf, ki se twazyèm, a Pemèl, twazyèm seksyon, komin de Fondènèg, pou nou vini santrevil, pase santrevil al fini sou plas la. Ok, ok. Donk, m pa konnen, donk, lapolis deja avèti? E wi, okontrè, nou dwe remèt lèt yo demen si Dye ve, lèt yo deja fèt, li gentan two ta la pou n al remèt lèt yo, ni lapolis, lè m ap pale de lapolis lokal, m ap pale komisarya de Fondènèg, e direktè depatmantal la tou, gen lèt pa l, e komisè la gen lèt pa l. Sa vle di nou fè yon bagay selon lalwa, se yon manifestasyon pasifik, se premyè etap la paske nou oblije, jan lalwa di l, se yon dispozisyon m kwè atik 31 konstitisyon an si m pa twonpe m. Donk se manifestasyon pasifik pou nou reklame dwa nou, pran kat nan men avèk revandikasyon yo ladan. Donk se premye etap la, se nòmal. Donk nou voye yon sinyal bay Leta. Se pou n di l men kisa n genyen, men kisa n bezwen. Donk si nou pa ka fè tout vi n ap manifeste pasifik si l pa janm tande nou. Si te gen yon timoun ou di l non pa al la, non pa ale, 3, 4, 5 fwa l pale, ou oblije tape l. Ou tape l, nòmalman. Li klè, pa gen. 5 septanm, 10 è nan maten, anfas lise Sen Jozèf. Anfas lise Sen Jozèf la, Boyin Fondènèg. Men se pa sèl septanm, n ap gen madi, vandredi. Donk, si sa pa rete, n ap oblije finalman. Nou ka di se manch long. Manch long. Donk, oblije, si se bloke pou n bloke, nou bloke nèt. Men, pou lendi an, se yon manifestasyon pasifik, kote ke n envite tout moun, tout kouch. Tout moun, tout relijyon vini ansanm paske nou tout nan menm pwoblèm nan. Nou tout ap sibi menm sò a jan granmoun yo renmen di a. Donk, pa gen gaz la pou ni pwotestan, pou ni katolik, pou nou temwen Jewova, pou vodouyizan, pou mwen, pou tout moun. Donk, lavi chè a pou tout moun. Jodi an la avèk la, e yon ti sak diri, sa nou rele la 800 dola ayisyen an. Imajine w gen 5000 goud nan men w. Pwoblèm, ou pa ka achte anyen menm. Ou pa ka achte anyen. Donk, ki, anfèt, m kwè nan flyers la nou pale de abiman. Wi, abiman mayo nwa se yon fason pou nou moutre ke son koulè yo, yo gen siyifikasyon yo. Donk, nwa se pou nou moutre ke nou pa viv tou. Nou mouri, nou mouri frèt. Nan dèy, se nou mouri. Men alò, pandan nou touche mayo a, sa pa vle di si yon moun pa gen mayo nwa, pa dwe vini. Men se mayo nwa, petèt se yon fòm, ou kèlkeswa mayo ke ou ka vini. Men mayo nwa se yon siy pou di Leta nou p ap viv ankò. Pa gen anyen ankò k rete. Donk, nou pa kapab ankò, mayo nwa se de detrès nou, nou mouri, nou fini, donk degaje l avè nou, nou pa kapab ankò. Donk manifestasyon pasifik, nou p ap kraze afè moun, nou p ap di betiz. Non, non, nou pa pou sa, non, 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 nou pa nan bagay sa ditou. Paske anpil fwa moun ap fè manifestasyon yo kraze brize, sa fè m on ti jan toujou kont. Yo kraze machin, lè m kraze machin mèt seksyon, li nan menm pwoblèm avè m, m wè ou pa wè gaz tou. M kraze machin entèl, se menm machin pa m. Kounye a mwen, mwen menm pandan w pale de sa, m pa pou kraze, men si m t ap kraze, men kijan m t ap kraze. M t ap kraze on nèg ki fè peyi a mal pandan 10, 30 an. M pran byen l gen yo, m separe bay moun ki pi pòv yo, moun ki pi mal yo. Men m pa t ap, menm si m t ap boule, m pa t ap boule byen on nèg ki fè peyi a mal. Ben nòmal, byen ap itil nou. L ap itil nou. Lè nèg la gon bèl restoran, gon gwo makèt, makèt la ap itil pèp la, m pa gen pou m kraze l. Donk, pito m ta pran moun nan pito, nou sezi byen sa yo, nou distribiye yo bay moun. Wi, se n ap ba l kèk ane prizon. Nou ba l kèk ane prizon, kèk kout frèt tou, ou konprann, ou pa touye l non, kèk kout frèt. Tape l. Tape l. Epi ou mete l yon kote, epi ou pran byen l genyen, swa ou vann yo, ou envesti yo nan edikasyon, nan pwodiksyon nasyonal la. Nou ta pral di m yon bagay wi. Yeah, anfèt, m t ap di 1804, se te koupe tèt boule kay. Men nou te kapab toujou koupe tèt moun yo, nou kite kay yo. Vwala, kite kay la. Alèz, mwen menm pa pou kesyon ou detwi byen an menm. Paske lè w fin, yon nèg gon makèt ou brile l, men makèt la t ap desèvi yon pakèt moun. Gen moun ki t ap travay ladan l, li te itil. Mwen menm lè m te bezwen yon ti pen, m t al pran entèl te bezwen yon bagay. Donk, m panse fò n gen yon lòt, wè bagay la yon lòt fason. Men sepandan, mwen pou yon bon maten nou tout leve nèt, nou mete kadna nan tout biwo leta nèt, menm nan pòt legliz. Wi, se responsab yo pou nou vize. Tout bagay nèt bloke, tout mete kadna nan tout, fèmen yo jiskaske nou jwenn solisyon a pwoblèm nan. Paske nou pa ka fè tout tan nan lari ap fè kondwi ap kouri. On bon jou, nou tout leve, nou fèmen tout biwo leta, tout bagay jiskaske leta li menm li deside li pran responsabilite. E apèl la se pou lendi 5 septanm, Lendi 5 septanm, bonè bonè, gade. Mayo nwa, anfas lise Sen Jozèf. Mezanmi, degaje nou vin. Dayè, mwen menm, gon posibilite chak moun gen. Sot lakay ou avèk pankat ou, avèk revandikasyon. Dayè, m pa konn kisa w pral revandike. E ou konn sa w ki bezwen w, e ou konn nan kisa w ye. Vin ak pankat ou, make leta men kisa m bezwen. Ou pa gen, bon. Si yon pankat ta make Viv Ariel Henry. Bon, non, petèt se sa moun nan. Kesyon sa bon petèt. E, m panse fòk sa, se ta bon non sans. Paske premye bann nan pale de Ariel Henry. E, sa w di an se funny, men l gon kò de réalité ladan l. E, Ariel Henry, eskize m wi, pandan videyo a fèt la, e madmwazèl, ou mèt tou silvouplè, pa lage po kann nan lari a. Pase nou k bale la, mete l nan poubèl yo pito, mete l nan panye w wè. Mete l nan poubèl la, nan poubèl. Gade kouman w bèl fanm. Mete l nan panye yo la, e nou k bale zòn nan, dakò? Ay, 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 prensip k ap tonbe. Dakò. Nan zòn nan la. Dakò. Kenbe zòn. Fon ti voye zye w pou wè, gade atè a pou wè clean. Felisitasyon nan pòto devan. Kenbe zòn ou pwòp. Kenbe l pwòp. Ah, tout travay la fèt an menm tan. Ah wè, wi, nou t ap pale de premye minis la. Vwala, nou gen yon premye minis ki, bon, nou pa konn ki kote l soti, ki tonbe tankou kout eklè. Se nòmal, li pa kab travay an favè pèp. Paske se pa pèp ki mete l. Ou wè, sa anpil moun pa konprann nan pòs nominatif yo, lè se yon moun ki mete w, gen yon redevans anvè moun nan. Nòmal. Bon, se nòmal, Ariel soti nil pa, nou pa ka atann ke Ariel pral nan enterè nou. Paske moun ki mete l yo, l gen yon redevans anvè yo. Donk, e sa k fè tou, m pa wè, bon, m konprann de lè w ap di Ariel fè tèl sesi, kòmsi w pa ka, m pa wè kisa n ka atann, dayè m gen enpresyon l pa menm konn si nou la. Ok. Donk, se ta bon non sans, se t ap moun sa petèt li pa t ap sou bout tè sa pou l ta konprann ke Ariel nan enterè l. Ok. Donk, piske se Ariel k ap dirije e manifestasyon an pral fèt pou mande pou ba yo bese. Donk, ki moun nan Leta ki pral jere sa menm? Se toujou, lè m di se Ariel pa nan enterè nou, se Ariel ki la kanmenm. Si gen pou pale, se Ariel. Avèk tout lòt mesye yo, tout akolit li yo, se yo menm. Donk se nou k pou, se yo menm, se Leta li. Dayè, dayè Ariel, ke w vle, se reprezantan Leta, menm si l soti nil pa, ou pa konnen l, men kanmenm se li menm. Yeah, se li ki nimewo 1 Se li ki nimewo 1, donk se li n konnen. E kòmsi w wè l prezidan, li menm senatè tou, l depite, paske pa gen palman. Donk ou konprann, se Ariel. Donk si li, onètman, gon bagay li ka fè pi senp, swa l fè, swa l demisyone, donk se bon. Pandan m ap pale demisyon an, chèf ayisyen poko gen kouraj sa. Pou yo di m demisyone la, m pa ka. Sa poko janm fèt. Donk swa l demisyone, bay posiblite pou pèmèt ke nou fonnen men pou peyi a, swa l sou lòt règ, nou pa kapab ankò. Paske jodi a n ap kreye plis bandi, nou kreye plis grangou. Gen, m ap gade yon nòt ki soti avanyè, m kwè wi, oubyen avanyè. Prè de 5,6 milyon moun nan ensekirite alimantè. Sa di nan grangou, pa gen fransè sa ye. Nan grangou. Ou konn sa sa vle di yon moun nan grangou? Mèt m pral di yon bagay. Pito lakay ou pa gen rad, ou pa gen tenis, men ou gen manje wi. Nòmal, nòmal. Ou wè lè ou pa gen manje, ou ka fè tout sa k genyen wi. Nòmal. Ou ka, moun nan ka vòlè. Oh, ou pa ka reziste. Donk se vant ou l mande ou pa ka reziste. Donk grangou, se sa, se bagay ki pi difisil pou moun kenbe. Donk lè yo di w 5,6 milyon moun nan grangou, se pa yon blag. Se pa yon mens afè. Jodi a w k ap mache lè yon nèg kenbe w, l pran valiz ou, l kenbe w, w ap manje manje, l pran manje a nan men w. Donk se, m panse ke la nou bezwen yon lòt bagay. Donk Founanek pa leve fasil, e lè nou leve, e nou leve pou bon. Nou leve pou bon. E pa gen danje non, donk m pa konnen, se te yon plezi wi patwon pa m. Se te yon plezi, sa sa n ap di tout moun yo. Ann gade pandan tout jou sa yo, de jodi a menm moman m ap pale la jiska dimanch swa, gade pou yo wè si pa gen nesesite pou yo pran lari a. Si yo santi yo konfòtab, yo mèt rete lakay yo. Men si yo wè bagay yo merite chanje, n ap tann yo bonè bonè lendi si Dye ve nan manifestasyon sa. Pa gen danje. Mèsi anpil. Se nou k pou remèsye w Loving sa. Alright.